Ap salye tout moun k ap gade videyo sa a. Jodi a se zanmi pa ou Bruny sou chanèl pa w la, Bruny TV. E nou pote yon si bèl videyo pou jodi a. Mwen panse ke ou mèt gade videyo a jiska lafen, ou p ap regrèt, paske gen anpil bagay w ap aprann de videyo sa a, ki se yon aplikasyon ki rele LF Studio. E ou kapab fè anpil bagay sou li, anrejistre son, fè nenpòt sa ou vle. Li vrèman, vrèman enpòtan. E nou pral wè ansanm kòman ou kapab travay sou li. W ap jis monte sou aplikasyon an. Si w potko genyen l, ou kapab telechaje li. Li trè fasil, li pa difisil. Ou monte sou li, ou fè de klik, ou ouvri li. E la, l ap pran yon ti tan pou li ouvri. N ap jis fèmen videyo a pou yon ti tan. Ok, la, aplikasyon an gentan ouvri. Ou prale nan ti jack sa la, nan ti kab sa, ou klike sou li. E li voye w nan paj sa ki se GMS. Se li menm w ap chwazi kote ou wè ti flèch sa, ou klike sou li. E ou fè doub klik sou li. Nòmalman l ap monte la. La, ou pote l la, ou monte l la. Ok, nòmalman men kote, mwen panse tout aranjman sa yo gentan fèt. Sèlman w ale la nan progressive, ou klike sou li. E annapre w ale sou la, sou sentèz, li de sentèz, ou klike sou li ankò. E anplis de sa, ou prale sou pwogram sa. Pwogram, ou desann anba, nimewo sa, ou chwazi nimewo 102. Ou ale sou 102, ou chwazi li. Se li menm ki ba w bèl ti son sa nou pral tande a. La, nòmalman, tout bagay gentan prè pou klavye laptop la ki pou al bay son keyboard la. N ap fè yon ti monte volim nan paske volim nan trè ba. Nou kapab tande tout sa k ap fèt. La, nou monte volim nan la. M panse ke w ap tande tout bagay. La, sa se yon si bèl son. Ou kapab travay sou li, travay beat, men kote ou kapab anrejistre beat la, ou fè anpil bagay sou li. M panse ke aplikasyon sa vrèman itil, ou kapab travay sou li, m ankouraje w telechaje l, mete sou konpitè w, e kèlkeswa sa w ap sèvi a, m panse ke l ap itil ou anpil. Mèsi, se te zanmi pa w, Bruny. Pa bliye abòne avèk chanèl la, e like li, pataje l, konsa ke nou va rive pi lwen. Ciao.